Ok. Bonjou, bonswa. Alò, avèk kreyòl la melanje, nou pral montre w jodi a kòman pou moun pa fouye telefòn ou dèyè do. Kòman pou w pwoteje ansanm aplikasyon ke ou genyen sou telefòn ou. E menm lè ou te ka bay yon moun itilize telefòn nan, e ou ka ba l fè yon apèl, oubyen ou ka ba l fè yon lòt bagay, men ou ka gen aplikasyon ke ou pwoteje. Se sa, moun nan p ap ka rantre nan aplikasyon ki sou telefòn ou yo. Kòman w ap kapab fè sa? Mwen konnen ke ou genyen nan men ou yon smartphone. Ok, ou gen yon telefòn Android nan men ou. Kisa w ap fè? Ou prale sou telefòn ki nan men w nan, w ap ouvri aplikasyon ki rele Play Store. Lè w ouvri aplikasyon ki rele Play Store a, ok, men n ap fè l bò isit la. Ok, l ap genyen pou li afiche ou kèlke aplikasyon ke li genyen. Ou menm, w ap genyen pou al chèche aplikasyon ki se App Lock. App Lock la se yon aplikasyon ki pèmèt ou, sa vle di, ou sekirize aplikasyon ki sou telefòn. Ou pa bezwen sekirize tout telefòn nan. Petèt, ou te gen dwa nan lari, ou te gen dwa prete yon moun telefòn ou pou l fè yon apèl, oubyen pou resevwa yon apèl. Men, aplikasyon sa li menm, l ap pwoteje lòt aplikasyon yo. Kòman w ap fè sa? Lè ou ouvri Play Store, ok, w ap prale, w ap tape App Lock. App Lock. Lè w tape App Lock, ebyen, w ap pral klike sou rechèch. Epi aplikasyon ap parèt. Alò, nou chwazi aplikasyon sa, ki se App Lock, ki se yon aplikasyon ki sekirize aplikasyon ou genyen sou telefòn ou yo. Men sa w ap fè, ou ouvri aplikasyon. Ok. W ap genyen pou ou ale telechaje aplikasyon sa. Kòm dabitid, jan ou konn telechaje lòt aplikasyon. Ebyen, lè w telechaje aplikasyon sa, ok, e mwen menm, w ap wè se ta dwe enstale la, men pa rapò avèk sou machin nan deja, m p ap kapab enstale l pou ou. Men w ap prale, w ap enstale aplikasyon. Lè w enstale aplikasyon an, l ap vin ba ou yon ansanm de imaj. Lè l ba ou de sa, sa vle di, w ap gen fason ke ou menm ou pral desine sou telefòn. Lè l prezante w konsa, w ap gen aksè ke aplikasyon an, ou ka chwazi pou ou mete, ou desine yon chema. Ou ka desine yon chema, se li menm ki pral parèt kòm se kle k ap sekirize telefòn. Konsa tou, ou kapab ajoute kèlke chif. Ajoute kèlke chif. Men atansyon avèk chif ke w ap aplike yo pou pa bliye yo. Ok? W ap rantre chif oubyen modpas ke ou deside rantre a. Ok? Apre sa, ou prale. W ap ouvri aplikasyon. Ou prale sou ekran telefòn ou. W ap ouvri aplikasyon. Anndan aplikasyon an, wè, li ba ou prive, li ba ou pwoteje. W ap ouvri aplikasyon sou telefòn ou an ki se App Lock lan, w ap defile l. Epi lè sa, ou pral chwazi sou ki aplikasyon ou deside mete kle a, oubyen ou deside prive a. Ok? Lè ou klike sou aplikasyon an, lè ou klike sou aplikasyon an, lè ou rive sou li, w ap jwenn yon ansanm de sa yo rele kadna ki ouvri. Aprè kadna yo ouvri, ebyen, chak fwa ou klike sou youn, l ap vin fèmen konsa. Men lè l fèmen konsa, si se pa t sou aplikasyon sa ou te deside mete kle a, w ap sèlman reklike ankò, epi kadna l ap ouvri. Ok? Ok? Tout sa se fason ke ou ka wè ke li prezante. Gen yon fason toujou. Ok? Yon fason toujou. Ok? Ou wè li ka prezante. Konsa. Ok? Tout sa yo se fason ke app lock la ka prezante sou smartphone ki nan men w. Ebyen, ale kounye a, ale sou Play Store, jan nou di la. Epi, si ou pa wè aplikasyon sa ki tou monte, si ou pa telechaje aplikasyon ki te nan menm sans avè l, ebyen, w ap klike, w ap tape non sa. Tape, ok, App Lock. Ok. W ap tape App Lock. Konsa. Epi, lè l monte, w ap fè tout sa nou di w. Men, atansyon pou ou pa bliye ki chema ke ou te mete sou ekran telefòn nan. Pa bliye. Oubyen modpas ou te mete sou ekran telefòn. Ebyen, aplikasyon sa, kisa l ap ede w fè? L ap ede w jere aplikasyon. Ou te gen dwa deside, jan m di w la, bay yon moun fè yon apèl sou telefòn ou, men w pa t deside ke pou moun nan te rantre nan galeri w. Ebyen, lè w ap bay moun nan li, kisa w ap fè? W ap sèlman retire, ou prale e w ap klike sou aplikasyon App Lock la, l ap mande w pou mete chema oubyen modpas la. Epi lè w mete l, l ap ouvri. Ou prale sou aplikasyon ke ou deside bay moun nan itilize a, w ap klike sou li. W ap ouvri kadna, ok? W ap ouvri kadna, w ap bay moun nan itilize aplikasyon sa. Epi, tout lòt aplikasyon ke ou pa t deside pou moun nan te rantre ladan yo, ebyen, y ap rete tou fèmen. Lè konsa, pèsòn moun p ap ka ale anndan telefòn ou kote ke ou menm ou pa t deside ke l ale. N ap di w al eseye e n ap mande w tou pou w kite yon like, n ap mande w tou pou w kòmante, n ap mande w pou w pa bliye tou abòne avèk chanèl la ki se Kreyòl la Melanje k ap kontinye pote yon ansanm enfòmasyon pou ou. Epi konsa, n ap elaji konesans nou ansanm e n ap kontinye fè travay la. N ap mande w pa bliye lese yon kòmantè si toutfwa videyo sa te itil. Mèsi. N ap rankontre nan yon pwochèn videyo, nan yon pwochèn okazyon. Tchaw!